Gason ayisyen konn moun. Jan nou wè m kouche nan kabann mwen an, pran chèz ou pou chita pou tande zen, pou tande sa mesye a fè m wi. Jan nou wè m kouche nan kabann mwen la, granm maten, 9 è 32 di maten, nan samdi maten, mesye a vin frape bò dèyè m, vin souke bò dèyè m, vin di m konsa ke, hey, pou m al fè bannann avèk aransò, avèk kreson pou li. Mwen nwa. Gade zong mwen pou nou wè. Gade, èske nou wè sa son zong on moun ki ka al fè aransò, bannann bouyi sòs kreson? M di, oh, mesye, mwen depi kilè w konnen m fè manje? M sezi wi. Samdi maten, premye novanm ankò wi. Jodi a premye novanm ayisyen. Sa son move siy. Paske m gen plis ke 20 an m marye a mesye a. Mesye a pa janm leve m pou l mande m bagay konsa non. Lè l ap bat dèyè m nan. M panse son lòt bagay li bezwen. Nou konnen lè mesye ap bat dèyè sa yo bezwen. M pa janm panse mesye a pral di m gwo samdi an. E mesye a k fè m sezi mezanmi, m sezi, m sezi, m sezi. Jodi a premye novanm, fò m al rele manman m, genlè gon bagay ki pa nòmal. Oh, non, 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 m ale Ayisyen. Fè m konnen sa nou panse nan comment lan. Oh.